Mesdames et messieurs, bonsoir. M pral prezante nou kèk nouvèl k ap fè aktyalite nan moman. E anbasadè ayisyen nan Santo Domingo t ap prezante nan yon nouvèl ki rele Diario Libre nan Santo Domingo, t ap prezante tout plan li genyen pou Ayisyen k ap viv nan Sendomeng yo. E li di, m pral fè nou wè, e m pral fè nou wè, men to a la, misye di ke, misye di, gen de prensipal priyorite, nou, de prensipal priyorite nouvo anbasadè ayisyen an nan Santo Domingo genyen. Vrè non misye se Smith Augustin. Misye ap enfoke l nan afè migrasyon de de gwoup ki gen, de gwoup ayisyen ki gen, gen etidyan yo nou konnen k ap etidye nan Santo Domingo, k ap peye anpil lajan, e kòb sa yo te ka itil peyi lakay nou. E li gen tou nèg k ap travay yo tou, nèg k ap travay nan sektè mason an, nan tout, ou konnen Ayisyen an ap travay tout kote, yo tout kote. E alò, misye prezante, li gon plan. Misye te pale an favè tout Ayisyen sa yo. Misye di li gon plan byen detèmine pou l kapab ede tout Ayisyen sa yo. Sa vle di, nan sans sa a, nou wè mesye sa a, misye vini, daprè mwen menm, misye vini pou l regle de bagay ki trè enpòtan pou Ayisyen yo. Si pawòl la, pawòl misye di yo, si travay la pral mennen an mache nan sans li di avèk pawòl la, nou panse ke anbasadè sa a, ki se Smith Augustin, misye kòmanse avèk ap travay byen, daprè mwen menm. M pa konn pou nou menm kisa nou panse. E mwen m wè se yon bon objektif, misye gen yon bon plan. Ou konprann, paske vrèman vre, anpil Ayisyen ki isit la, ki vin etidye, yo oblije mete yon viza touris pou yo vini. Imajine w, yon timoun k ap vin etidye, li mete yon viza touris, si se pou 6 mwa oubyen si se pou yon ane. Chak mwa, l oblije kouri desann Ayiti pou l al mete, paske viza a fò w gen yon sòti. Si w pa sòti pou w met sòti a ladan l, w ap gen yon bon kantite kòb pou w peye. Ou konprann? E se tèm sa yo, misye pral travay pou l wè, li pral travay avèk gouvènman Abinader, Luis Abinader la, pou l wè kòman li kapab jere sa. Paske twòp lajan. Nou wè bò kote pa yo nan fwontyè a, Ayisyen yo t ap, nèg yo ap plenn ke nou touche yo twòp enpo. Sou chak kamyon ki antre, nèg yo ap touche yon afè de 800 dola. Ayisyen ap, nan bo pa ayisyen an, dwàn ayisyen ap touche 800 dola, nèg yo ap plenn. E nou menm pa bò isi, nou travay balat pou yo, nou travay avèk yon ti pri. Ou konprann? Sa fè menm pwòp Dominiken yo pa vle travay pou pri sa yo, sa fè se nou menm, kòm nou menm nou vin chèche lavi, kòm nou menm nou vin chèche lavi, nou oblije, nou oblije fè l. Paske lè w pa lakay ou, ou nan yon peyi, nan peyi moun, ou oblije, ou oblije fè nenpòt sa w jwenn pou w ka siviv. Ebyen, m wè Augustin vini avèk yon bon objektif pou l vin ede Ayisyen k ap etidye avèk Ayisyen k ap chèche lavi nan travay Sendomeng. Alò, jodi a, se tèm sa a, kòm pou premye fwa, nou pral pale de bagay politik. M pale de sa. E chanèl sa, se l ap la pou tout sòt de bagay, li politik, li divèsyon, li ekonomi, li tout sòt. Nou pa gen rival. Chanèl sa p ap gen rival. Chanèl sa se yon chanèl k ap la pou pale de tout sòt de bagay sa yo. M swete nou, kòm se jodi a m kòmanse, m swete nou ede m grandi l. M swete tou Bondye ede m avanse. E lè m ap kòmanse, depi nou tande Shalom Aleiko, m konnen se non sa, se chanèl sa. Mèsi, se tou pou jodi a.